Hey everybody, it's your girl Gigi. I want to say welcome back to our channel. And I want to thank you guys for the ones who subscribe. And if you haven't, you can go ahead and press that button right down there. Don't forget to like, comment, and, you know, interact with us. We love to interact with you guys, see what's on your minds and everything like that. And I appreciate all you guys for giving us the support. And if you don't know me already, I'm your girl Gigi, and I have my husband here with me. It's your boy Betway. I think she was forget me. No, because I'm talking, I'm giving an introduction. So anyways, we don't really have much planned today, but, you know, we gotta eat. Eat what? And do something. So, yeah, so we're here at Fridays, so we're gonna go get something to eat. So enjoy the video. See you guys. S-Bling on the track. M pral moutre w. Mwen renmen bay figi w pral kriye. Lè ou ap tann pou manje, fò w fè tenten nan telefòn nan, paske li pran tan pou nou al manje. Lè w ap tann manje, fò ou fè tenten jiskaske li vini nan telefòn nan, se pa vre? Paske n grangou, n grangou, n grangou. Nou grangou, grangou, grangou. Paske n grangou, n grangou, n grangou. Nou grangou. Grangou, grangou. Wi, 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 wi. Manje a vini. Yeah, guys, manje a vini. Wè la, kounye a m kontan. M pa t bon la menm. Nou gen yon pakèt tan, nou gen plis ke 40 minit chita la ap tann yon manje. Nou ap ranse, ap vini ranse la. Kounye a la, nou gen ti manje nou. Ala nèg renmen cheeseburger. Cheeseburger a bon anpil. Manje a bèl. So, guys, nou fin manje. Men asyèt pa m, si nou wè ti fries lan la. So, m pa ka manje ankò, m bon la. Ti ji m deja prèske fini. Madanm mwen li menm, li met asyèt li an blanch. Gade, gade, gade. So, nou gen lòt bagay pou n fè jodi an ankò. Rete ansanm avè nou, n ap wè next kisa n gen pou n fè. Nou pral soti anndan restoran. Nou gen lòt kote pou n ale. Nou gen kèk lòt bagay pou n regle. So, n ap wè nou next apre yon ti tan ankò. So guys, nou deyò la, nou fin manje, kounye a la, lari pou nou. Che. In. Mezanmi. So, madanm mwen nan kote makeup la. Konn jan fanm renmen makeup. So, l ap achte bagay la pou makeup li. So, m pral montre nou. Yeah, so, m te al eseye kèk makeup paske m vle kòmanse antre nan bagay makeup yo pou m ka kòmanse fè ti video makeup pou nou, ou pa janm konnen. So, t ap tcheke nan ti Fenty Beauty avèk yon lòt bagay nan Sephora. Epi yo ban mwen kèk ti sample pou m ka eseye pou wè si m renmen yo. M pral eseye li kèk jou konsa pou wè ki pi nòmal, ki pi bon. Yeah. So, So, lè madanm mwen ap eseye yo konsa, e mwen ki pral ba l rezilta. Chak sa l mete, m pral di l kiyès ki pi bon. M pral di l konbyen l fè lè l mete yo. So, men, m gentan wè ki koulè k ap bon pou ou. What? Wè sa m di w? M pral wè lè w mete l pou m wè si l ap pi match. Bro, what are you talking about, man? M gentan imajine ki koulè k ap bon pou ou nan sample yo ba ou yo. Yeah. Kounye a e mwen k ap tcheke pou makeup madanm mwen, e mwen k ap bay rezilta a. Pa nan rans non. Ou vin nan iPad la? Non. Ou konnen kisa ki gwosè k ap bon pou li a? Ok. Hey guys, yesterday we forgot to close out the vlog, but I'm gonna take you guys along because I gotta go grab some stuff at the grocery store. Babe's here. Yeah, I'm here, I'm here. So we're driving on our way there to grab a couple of things. So enjoy the rest. Guys, so, jodi an la, n ap fonse makèt la, n ap achte kèk lòt ti bagay la pou nou met nan kay la. Vin vòlè chicken. So we're just grabbing a couple of things. Maybe buy one, get one free already. Nou fè la frèlte, guys. Ah, valiz sa anmèdan. Yeah. Pa twò abitye avè bagay vlog sa non. Tout moun ap gade w pandan w ap achte. Mezanmi, bon m kouri kache anndan. Oh non, bon m pa al la. M manke ale m wè anpil moun. Lè w vlog li funny anpil, guys. Ou anndan yon makèt, so moun ap gade w, y ap gade pou wè sa w ap di, lè w vire kamera a, kòmsi y ap gade pou wè si w met kamera sou yo. Yo vire tèt yo. Vire tèt yo. Konprann? Li funny anpil, but fò moun yo parèt nan kamera. Se pa anyen. Instructions on the pin pad. 6, 37. 3, 77. Please 1, 99. Savings, 49. So yeah. Bay vlog sa, vlog sa. Bay vlog sa li yon ti jan. Anmèdan anpil. Donk, li pa anmèdan, li just, li yon ti jan funny paske ou konnen ou poko abitye avè l. Ou vle kenbe kè mwen yon jan. Se te lè w anndan yon store, w ap pale, w ap mache kamera ouvè, moun ap gade w. Yeah, gen moun ap ba w figi. Kòmsi moun yo panse w ka fout ou. Yeah. Paske y ap gade w, epi y ap ba w figi, sitou si yo santi kamera sou yo, ou konprann, yo gade w yon jan, e ou konnen w fò w respekte moun nan tou, pa ka met kamera sou moun nan nenpòt kòman. Anyways, menm si sa, n ap rekòde, n ap byen rekòde. Pou nou ka wè ti jounen nou, menm si jounen an prèske fini, ou konnen. Nou bliye fèmen l yè. So, nou sot fon ti makèt la, met ti food la, 3, 3 ti kochon ki t ap jwe domino. Why kochon ap jwe domino? Se sa m rete konn. 3 ti kochon vre ki t ap jwe domino. Ouf, my stomach. M pa konn poukisa ti kochon ap jwe domino. I'm gonna go to Dollar Tree really quick to go grab a couple of things and then that's it. I don't wanna play no games. Hey. W ap pran yo. Kote? Kote? On sèl n ap pran? Non, e lòt papye a tou. Sa sa? Mwen te deja gen youn ki poko use sa. Non, ann ale. Pa dòmi sou Dollar Tree a wi. Gen bagay wi. Gen bagay wi. Gen bagay wi. Gen bagay. M pa konn kote lòt pake a ale wi. Yeah. Kounye a, menm si m fè makèt, I'm going to get some Chinese food. Manje chinwa. Paske m p ap gen tan pou gentan fè manje jodi a. So, m pral distrè mwen nan ti manje chinwa mwen. Nan Chinese food. On ching ching chong food. On Chinese food. Kilè n ap manje on fransè food, manmi? Lè ou fè li. On lè dayè pou n al nan restoran fransè pou se ou k òdè manje a. E vre. Ou di, je viens d'acheter. Eh? Non, men fè li pou mwen. Poukisa li pa fè l pito? Ap voye m nan restoran. Non, nan restoran fransè a, se ou menm. Se ou menm k ap pale. Se ou menm k ap met plezi, manmi. Tèlman grangou la. Yeah, guys, grangou la anpil tou, wi. So, m pral prese fè on Chinese food la, jan nou di l la. Manje an bon kounye a, paske depi talè an rele, 10 minit lan pase lontan. Wi, li safe. Yeah. E menm. Pa di polis non. The Chinese food, guys. Hello. I'm for pickup. Oh, you call? Yeah, I did call. M vin dèyè manje an la, guys. Yeah, Gloria. $10. $10? 20. Yeah, I gave you 20. Okay, thank you. Ah. Manje an pare la, guys. Pral frape la. Madanm mwen pa desann, pye madanm mwen frèt. So, nou pral manje la. Oh. So guys, we made it back home. We made it back home. Yeah. So it's later on in the day. I'm ready to eat. M pare pou m manje la. M pare tou. Ou pa mande m si m pare. Ou pa, èske ou pare, papi? M pare, manmi. Ou pare pou manje? Wi, manmi. Ou si? I'm sure. Ou si? Sure. Anben, ok. Ok, manmi. So, nou pral antre pou al manje. Epi m vle di mèsi tout moun. Men ta di nou pou al subscribe si ou pa deja subscribe kounya. Nou mèt subscribe kounya, m ap tann nou. M ba ou yon ti tan. Subscribe kounya. Ou fè l? Wi? Ok. So subscribe, like, comment, epi share video a. Pataje li avèk tout zanmi nou, fanmi nou, ti chen nou, chat yo, tout moun. Epi tou, si w abòne deja tou, so ou ka fè yon lòt bagay, pataje videyo an pou nou. Ou konprann? Epi tou, yonn nan rezon pou pwouve nou ke w sipòte nou oubyen ke w renmen nou, se lè w abòne, se lè w subscribe. Epi ou comment. Ou comment, ou montre nou ke w la avè nou. So, nou renmen nou anpil, guys. N ap wè nan yon lòt videyo, jan m di l la. Bye. Bye.